Bonjou e bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Billy Alexis, ti jèn Leyogàn nan. Sa depan de lè ke w tonbe sou videyo sa, mwen salye w. Ok? E nan non Jezi, Granmèt, Dye tou pwisan ki anlè a, m kwè ke ou resevwa l kanmenm, ke tout aktivite yo byen pou ou, sante w, tout bagay anfòm avèk Granmèt lan ki anlè a. Ebyen jodi an, ti jèn Leyoganè sa, Billy Alexis, li vin prezante nou nouvo site li an, store, kote ke ou kapab achte pwodwi online. Pwodwi online de bòn kalite. Yon pwodwi kote ke ou ka pa gen kè sote. Ou lage kòb ou epi ou di bon ou resevwa pwodwi w nenpòt kote ke ou ye. Ok, w ap jwenn pwodwi an. Trè sekirize, ok, w ap jwenn pwodwi an. Piga w di bon, ah, m wè sa bay, m wè store sa, èske, non, non, pa di sa. Li trè sekirize, store sa li menm yon sèvis ki fyab ke l ap pwomèt ou. Ou menm tou, fè nou konfyans. Avèk tout kè w, tout ou menm, fè nou konfyans e jis pou w ede ti jèn sa avanse. Ebyen, m vin prezante ou paj lan, kote ke pou kounya la, li poko disponib sou Google, e m kwè ke lòt semèn, ou pral jwenn link lan, www.aphstoreba.com, ou pral jwenn li, ou mèt tape l sou Google, so w ap kapab antre nan paj store lan dirèkteman. Men pou kounya la, li poko disponib sou Google kòmsi pou ka tape l. Se sa k fè tou, m pran tan mwen pou m pataje link lan sou paj Facebook sa yo, tankou DJ Comparaison Haitian Music, e sesi mwen genyen sou lòt paj Facebook sa yo. Men ni, m genyen sou Fednaelle François and Jenny Queen. Mwen genyen disponib tou sou America Promo Haitian. APH la sòti nan paj sa. M gen paj Instagram nan ki rele America Promo Haitian e m gen paj Facebook tou ki rele America Promo Haitian. Poukisa? Se paske nou bay yon lòt sèvis ki trè fyab tou, kote ke anpil kliyan nou gentan pran sèvis nan men nou tankou montaj videyo, ok, nou kapab reyalize yon epizòd pou ou, nou kapab fè pwomosyon biznis ou pou ou, nou kapab fè tout kalite jan de bagay sa yo pou ou. Ebyen m gen anpil kliyan ki gentan pran sèvis sa yo, m kwè ke se poutèt sa tou mwen di bon, li nesesè pou m rele paj store lan APH, America Promo Haitian tou. Epi, mwen vann pwodui sou li. Pwodui de bòn kalite, tout kalite pwodui w ap gen bezwen, w ap jwenn li sou paj sa. Ann ale. M vin montre nou kòman nou kapab antre nan store lan. Lè m pataje l sou paj Facebook sa yo. Premyèman, paj prensipal la, se DJ Comparaison Haitian Music. M ap toujou lage l sou li. Epi, ou ap annik klike sou link sa. Ok, ann ale. W ap klike sou li. Kote ke l ap antre dirèkteman nan store lan. Store lan ap parèt konsa. Lè l parèt konsa, ou ka glise desann. W ap chèche, w ap chèche. Lè w pote ti koudèy, ou di, a, m pa wè bagay serye non sou li ki enterese m. Poukisa se sèlman bagay Valanten sa yo ki disponib sou li? M pa wè lòt bagay tankou cheve, m wè medam yo renmen sa, pwodui kosmetik, m wè medam yo renmen sa. M jwenn anpil bagay, ok, nou kapab di nou pa wè la. M twouve anpil bagay ke nou kapab di, a, m pa wè l sou li. Non, se pa sa. Ebyen, se sa k fè tou li nesesè jodi a pou m vin montre nou kòman nou kapab vire tounen paj lan. Vire l, tounen l, fè sa nou vle avè l. Ebyen, jodi a, se prezans mwen. Ebyen, se pou m montre nou kòman pou nou achte nan store lan. N ap monte ankò pi devan, pi anlè, eskize m. Nan ba de rechèch lan, ki akote A, w ap klike ladan l. Lè w klike ladan l, tankou medam yo, m pral tape les pou nou. M gen les brezilyen, 4 pa 4, m gen tout bagay sa yo la. M pa fin konnen yo byen, mwen menm m bay enfòmasyon nan sans sa. Men medam yo, nou gentan konnen, n ap fè rechèch, ok. Bay les, m pa konnen yo byen, mwen mete la pou nou. M gen tout kalite, men yo. M gen sa ki chè, m gen sa ki ba pri tou. Tankou sa li 40 dola, m gen youn a 14. Gen tou ki nan 100 dola tou. 100 konbyen dola, 156 dola m gen. Se kalite a. Ok? Se sa ke w ap gen bezwen an. Gen tout pri. Men ni, m gen long, m gen kout, m gen tout fòm. Trè natirèl, ok? Sa se les woman. M ka di woman nan paske m gate, paske e Brezil mwen te ye, ok. Romano. Ok, m gen tout la. W ap jwenn, w ap jwenn. Klike, w ap jwenn tout sa ou gen bezwen an. Sa w ap gen bezwen an, sot sèlman tape l. W ap jwenn li. Tankou m pral tape tenis Gucci. Pou mesye yo. M pa konnen se konsa m te mete non sneakers. Ok. N ale avè m. Men ni ti mesye, m gen tout kalite pou nou la. M gen tout kalite. Sa yon ti Versace ki la. Ok. M gen tout kalite. M gen chè. M gen sa k pa chè tou. M gen orijinal, m gen fake. M gen tout. Se ou k pral chèche pa w la. Wè li? Pa egzanp, w ap gen bezwen achte tenis sa la. Ou klike sou li. M ap montre nou kòman pou nou achte nan store la. Lè w antre sou li konsa, w ap desann anba. Nimewo pye w pa egzanp se 39, ou kite l sou 39. Si w vle modifye l, tankou nimewo pye w ta 40, 41, w ap annik klike la nan ti flechèt sa. Ok? W ap klike sou nimewo pye w. E nimewo sa yo m gen disponib nan tenis sa pou kounya. Si e 2 tenis w ap gen bezwen, w annik klike sou plis lan, men ni. Apre sa, ou klike sou Buy it now. Achte l kounya. Ann ale, baw. Li pral ba w lòt enfòmasyon kote pou konfime acha w la. La se pri, se pri a ki la total. Ok, men ni. Tenis la ap koute w 29 dola. Ok. Ale. Lè w fin ranpli adrès kote w rete pou resevwa tenis lan, w ap met email ou la, kote m ka antre an kontak ansanm avè w. Ok, ou met tout done w, non w, prenon w, si w ap viv Chili ou kite l sou Chili, si w ap viv Etazini ou mete l Etazini, si w ap viv kèlkeswa kote ou ye a. Ok, Lafrans ou mete l. Apre sa, lè w fin ranpli tout done sa yo, w ap byen gade, apre sa pou w klike isi a la, lè w klike, epi kounya li pral ba w posiblite Show your support for the team. Ok, sa vle di la ou ka klike sou li tou. Ou klike sou li si w vle, si w pa vle tou, ou pa klike sou li. Apre sa, li pral ba w posiblite jis pou konfime, e pa konfime non, pou peye acha a. Li pa parèt, li pa parèt kòmsi ble, kote ki ekri Pay Now la, li pa parèt an ble, osinon an vè, se paske done yo mwen menm mwen pa ranpli l. Men ou menm nan lè ke w fin ranpli done yo, ok, apre sa, sa li menm li pral chanje. Kote ki ekri Pay Now la. W ap annik klike sou li, epi tou li pral ba w posiblite, si e avèk credit card ou, so w ap peye, ou annik peye. Si e avèk PayPal ou pral peye, l ap ba w posiblite PayPal. Ok, apre sa, ou konfime acha w la, epi mwen menm m ap jwenn mesaj lan ki fè m konnen ke gen yon kliyan ki achte yon pwodui nan men m. Mwen menm, kòm devwa m, kisa m pral fè? M ap fin analize pwodui an, m ap fin analize pèman an, m ap analize tout done w, apre kounya la, lè m fin analize yo, si tout bagay kòrèk, epi m antre an kontak ansanm avè w, m fè yon ti pale avè w, apre kounya la, pwodui a li menm li nan wout pou l vin jwenn ou. Ok? Pwodui a nan wout pou l vin jwenn ou. E an menm tan l ap nan wout pou l vin jwenn ou, m ap toujou rete an kontak ansanm avè w sou email ke w mete a, jis pou m kapab ret konekte ansanm avè w. Se yon plezi pou m te kapab montre w site lan, store lan, kote ke m pral montre nou yon fason tou ka antre an kontak ansanm avè m pou plis posiblite tou. W ap desann anba nèt. La, Facebook sa, si w klike sou li, se sou paj mwen e w ap gen posiblite pou ekri m dirèk. Instagram nan tou, w ap gen posiblite pou ekri m dirèk. E TikTok mwen tou, ok, YouTube, pa neglije al fè sa. Follow m tout kote sa yo jis pou ret konekte ansanm avèk paj mwen. Jis pou gade tout aktivite ke nou ap pataje yo. Mèsi avèk tout moun ki te pran tan yo, ki te pran san yo, jis pou yo tande m, pou yo gade, pou yo ka konprann kòman pou yo fè òdè pa yo a. M kwè ke dezyèm pa a se pou ou li jwèt nan men w. So, kisa w pral fè? W ap antre, ou pral gade pwodui ke w bezwen an, epi w ap fè acha pa w la. Mèsi avèk ou ki gentan fè sa, e mèsi avèk ou ki pral fè sa. Pataje link lan tou bay yon zanmi w, si l gen bezwen yon pwodui, li menm tou l ka fè chwa de pwodui pa l la sou store mwen an. Se avèk ou zanmi pa w la, konpatriyòt ou an, Billy Alexis, ti jèn Leyogàn nan ki ap fè efò. M kwè ke Bondye ap beni w. Tchaw tchaw.